Bon, me sanm ke nou menm bò kote nou, de ladministrasyon, yè nou te an poupale avèk reskonsab epi poukwa pa di komite k ap jere sendika ki te akonpanye avèk tout lòt anplwaye nan pèsonèl la. Me sanm ke yo, o nivo ministè a, yo pa prèske di ti pèsonèl ankò, sa n'existe pas, se ajan dantretyen. Egal, petèt nou te mande yo pou yo te ban nou nan negosyasyon, paske negosyasyon nou te fè l jis pou èske te ka akòde nou yon espas pou nou te ka mete yon selil dijans, paske gen moun ki soti dan lèzot sant ospitalye, paske gen moun ki te soti di kote de Kafou Lamò, ki yo te transfere pou te vin nan iwoloji, gen sa ki te soti toupatou. Egal, yo te di nou ke vi ke yo pa chèf tèt yo, yo adere a FENATRAS, fòk petèt yo rantre an kontak, epi apre kontak la pou yo te vin di nou. Men depi yè, rankont la te fini, nou t ap atann ke yo t ap deja vin ban nou repons, men jiskaprezan, yo poko vin di nou, e nou rete konfyan, e nou gon deadline nou ba yo pou si yo poko vini pou nou raple a responsab sendika yo pou nou di yo pa rapò a rankont ki te fèt la, nan ki pwen negosyasyon an ye pa rapò a moun ke yo adere a li o nivo santral. Sanble y ap revandike pou ogmantasyon, yo ap revandike pou la kesyon de ti kat, y ap revandike pou yo ta petèt nome moun nan yo ki gen pwoblèm ajisteman, petèt pou an kèlke sòt, yo ta panse a yo.